Timoun nan tonbe. Li se yon ludo, sa w fè? Mwen fè la mwen la, epi mwen vin gade lanmou fanm kay, epi. Kijan w ka twouve yo? Ben, mwen ka twouve yo pa mal, kwa, sa tèlman byen deja pou madanm, epi madanm dan sèten laj, epi sa ka pran plezi, kwa. Donk, san de vle ke petèt wè plis fanm isi osi jwe konsa, kwa. Vwala, sa se yon mesaj pou les femmes ici. Vwala. Eben, ok, mèsi pou ti mesaj. Espò, sa ka pase Bertho la menm. Gen ki moun ki akote? Monsieur Bertho, comment allez-vous? Bonjour. Wi, bonjou. Eben, nou la, ebyen, ka twouve fanm ka, yo ka jwe byen. Epi se de fanm kanmenm ki tin kanmenm des expériences kanmenm, epi yo ka tchenbe byen. Epi, an ka ba yo bòn chans pou yo kontinye ale pi lwen. Ou kay ba yo yon fòs talè, non? Ou kay chante, non? Wi, an kay chante talè, an kay ba yo yon fòs. Eben, mwen se La Goyave, nou rekonèt. Epi, an ka di zòt a byento alò. A byento.